mande fòs, Senyè, pou mwen ka rive. Pou mwen ka rive. Fòs, Senyè, m ap mande w fòs, Senyè, pou mwen ka rive. Pou mwen ka rive. Si se mwen ki kenbe w, yon jou mwen va lage. Men si se ou k kenbe m, mwen konnen w pap lage. M ap mande w fòs, Senyè, pou mwen ka rive. Ta pral fè Lovely peye bouch li pou tout manti li te bay sou sentòm yo. Pa bliye pitit Bondye pa konn pèdi batay. Lovely panse ke se byen byen ke dèske w nan Bondye ebyen wap bay manti sou pitit Bondye e si w pa repanti ou mèt rete tann pa w paske dyab la li menm lap vin sèvi ansanm avè w kanmenm paske nou wè la Lovely li menm li panse li byen apre tout pawòl li sot di sou Sen Toma ansanm avèk Tracy ebyen men kounya lal dòmi gade jan dyab la ap gadel epi tou nou wè kote Daline menm Daline sa menm pap konvèti menm men kounya l mande pou pastè a ansanm avèl li ta vle pou madanm a mesye gadon Daline kap gaspiye mezanmi mwen salye nou chak kap gade videyo sa nou panse feyton sa se yon bèl leson e se yon feyton ke pou chak moun pran leson paw la ladann pa bliye Pèsekisyon nou jwenn sou chanèl KLM production an ebyen abòne avèk chanèl la si w poko fè sa silvouplè epi tou konsa tou lè nou ap gade videyo ede aktè aktris nou yo pataje videyo a e konsa kite yon grenn kòmantè ki ap toujou fè yo plèzi paske se avèk nou menm san nou menm yo pa tap rive kote yo ye a e sak fè premye se nou menm ki an tèt yo gen ide a yo metel yo metel pou nou kapab ede yo fè leson an pase se avèk nou menm yap kapab fè leson an pase paske se nou ki ide a vini apre sa se nou menm ki ap ede yo grandi ki ap ede yo grandil epi tou nap ede yo patajel ebyen mwen di mèsi avèk chak moun ki toujou la kap gade videyo chak moun ki toujou la ki pa janm pa ki pa janm pa kite kòmantè e ki toujou ap swiv kap rete tann ebyen mwen mwen salye nou anpl mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa Bondye kapab beni nou chak ki toujou pran tan nou san nou paske tout sa w pèdi tan w ou pap pèdi sa ke Bondye gen yon plan pou pitit li kanmenm rete konekte sou chanèl la e konsa nap kapab jwenn pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la abòne silvouplè e konsa kite yon grenn kòmantè pou nou pou fè santi eske leson sa oubyen eske feyton sa li rive sou ou sil rive sou ou fè nou konnen sa anba avèk yon grenn e avèk yon grenn kòmantè ebyen la ou menm ki se fan pa bliye e ke ki kite kòmantè paw la nou kapab remèsyew e salyew paske ou toujou la pouw bay opinyon paw bon dyab la li menm li panse li kapab bon sou pitit Bondye bon mezanmi Eske dyab sa yo yo menm yo pap repanti yo pap chanje lavi yo nou wè toutan tout sa yo fè yo wè yo paka pran madanm pastè avèk pastè yo pa vle chanje nou wè ke Tracy li menm li byen move men antouleka nou wè Tracy li menm li gen yon ti jalouzi kap krazel paske nou konnen lè yon moun fin pran kè lè yon moun fin dakò e li di li fin remèt ou kèl ebyen si ke ou fè kè a brize wap konnen moun sa ap rayiw nou wè Tracy li menm li rive yon moman pandan lap pale ansanm avèk Tracy lap di Tracy kisak pase paske li pa konn moun sa yo vrèman li te nan mond lan li pat konnen li te ka fè yon ti kou avèk moun apre sa moun nan ale men pat gen mennaj ebyen nou wè Tracy pa janm kwè paske jan jan Lovely tap pale ansanm avèl la li li pè pou li pa tap fasil pou yon fi pa kwè nan sa men yon sèl bagay map di chak moun kap sèvi Bondye lè Bondye baw yon bagay oubyen mechan ap vin fè yon plan paske mechan rizyèz rizye anpil fò fè anpil atansyon pran anpil prekosyon ansanm avèk sa paske lè mechan li menm lap fè plan pal e al priye Bondye pou Bondye ka fèw pase pou pa tonbe nan plan elmi an paske Tracy dwe al priye Bondye paske men Lovely li menm li soti li al kote manman Tracy epi tou pou Tracy li menm li gentan jwenn bagay sa eske kounya la se pap yon lit lap ye men pa bliye si se Bondye k fè chwa yo mèt ap fè sa pou yo fè yap rive yon lè kanmenm viktwa ap pou Setom paske Bondye chwazi. de moun sa yo pou yo viv ansanm. Se sa k fè, lè Bondye chwazi yon bagay pou ou, pa bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen kraze kò w, kanmenm dyab pa ka fè w anyen. Pandan nou wè madan pastè li menm, l ap priye, l ap di, Senyè, se ou menm ki di nan pawòl ou, vrèman se sa, e kote w touche men ke nou wè lanm lanmè ap frape sou rivaj yo, mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè. Sa vle di nan Sòm 46, n ap jwenn pawòl sa yo. Ebyen, rete konekte sou chanèl la, konsa nou p ap janm egrèt nenpòt moun k ap pran bagay. Pandan nou wè Satan li menm, l ap fè ti plan pa l, Bondye pi fò, li gentan kraze tout bagay pandan nou wè madan pastè jwenn, gentan pote laviktwa. Bon, la nou wè dyab la ap ri Lovely. Ebyen, ann rete konekte, kòman sa pral fini. Men sa.